Hello, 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 tout moun. Nou konnen deja non pa mwen se Vasti. Jodi a, son challenge m pral fè ansanm avè l, paske m di l konsa, e sa k fè m sot deyò an pou m vin fè intro an pou l pa tande, paske li anndan. M di l konsa prepare l, m pral fè yon videyo ansanm avè l, yon videyo kote ke m pral moutre moun yo jan nou ap fè ti bo, konprann sa m di nou an, jan n ap tete ti lang. Li pa t dakò non, men m konvenk li, l dakò. Kounye a la, but se pa sa l ye, se yon prank mwen pral pran l, kote ke m ap di, ou pa t bwose bouch ou maten an, apa m wè bouch ou gon ti sant m pa ka konprann, epi pou m wè reyaksyon l. Swiv ansanm avèk mwen, nou pral kòmanse kòmsi se yon challenge, m pral fè intro an ankò lè m rive anndan, epi aprè sa pou m tou pran l nan prank lan. Swiv ansanm avèk mwen. Hello, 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 tout moun. Nou konnen deja non pa mwen se Vasti. E non pa mwen se Hans Edley. Jodi a, nou pote yon videyo pou nou. Videyo nou pote pou nou jodi a, se yon challenge mwen menm ansanm avèk mari mwen pral fè, kote ke nou pral moutre nou kijan nou bo. Kijan nou bo? Kouman nou tete lang? Nou pral tete lang. Sa gen 2 semèn guys depi Vasti ap mande m pou m fè challenge sa, ou konprann mwen. Kòm se pa yon challenge vrèman vre non, kòm se ke kote ke nou pral fè w wè, ou konprann mwen, kijan ke moun bo, ou konprann mwen, kijan nou bo, tout sa. M pap ba w manti, mwen menm s on moun ki konn bo. Se pa djòlè. M s on moun ki konn bo mwen menm, gade w wè. Sa w ap gad ti bouch sa mezanmi. You funny. Sa w di, hein? Èske w pare pou sa? Yeah. Ok. E ou menm? Men èske w se yon ti bouch ou oswa yon gwo bouch? Ann gade. Yon ti bouch. Ti bouch? Yeah. Enben ok, pa gen pwoblèm. So, ou pare pou bo a? Yeah! Oh my God, guys! This is gonna be funny, guys. Pou n al gade kijan m ap bo. E mwa? Enben ok, ok, enben ok. E konsa, e tete n ap tete lang nou, e pa konsa. N ap tete menm jan w wè krèk koko te tete lang. Tete anvi krèk tete lang izolan an. Koko te tete lang izolan. M pa konnen, yon bagay konsa, so, you ready? Yeah. Enben ok. Apa l ap fè m wont, guys? Ou frape l e bouch mwen adan w. Ah. E ok, ann rekòmanse. Ou pa sou bo, men. Ann rekòmanse. Ann rekòmanse. Ou frape bouch mwen adan w, gade yon gason k di l konn bo, li just fèk parèt epi l kase dan m ansanm avèk bout dan li. Enben ok. Ah, m ap bo, oh. E pa konsa moun bo? Ou pa t bwose bouch ou maten an? Kouman sa? Ki m pa t bwose bouch mwen maten an? M nèg tankou m ka pa bwose bouch mwen? Ou genlè pa t bwose bouch ou. On ti dan blan konsa. Ou genlè pa t bwose bouch. Fon ti stop videyo a pou mwen. Ou genlè pa t bwose bouch ou maten an? Kouman m pa bwose bouch mwen maten an? Paske m wè bouch ou gon ti sant dwòl. Kouman ti sant dwòl la, sa vle di pa la? Bouch ou gon ti sant dwòl. Bouch mwen pa gen kenn sant dwòl, se gadòt w ap pale la. E vre bouch ou gon ti sant dwòl. Stop videyo a pou mwen. Kòman, e pa bagay pou w ap fè, Vasti, kòman? On videyo n ap fè, ou vin di m. Stop li, n ap rekòmanse l ankò. Ah, Vasti, monchè. Pase bouch ou vrèman vre, ou kite on sant dwòl nan bouch mwen wi. M kite on sant dwòl, kilè bouch mwen te kite nan bouch ou pou m kite sant dwòl la? Pandan w ap niche bouch ou, figi w nan. Enben, e bouch pa w ki gen pwoblèm, Vasti. Non, oh! Ou te pran sant bouch mwen mwen menm? M pa konnen, Vasti. M wè bouch ou gon ti sant. Al bwose bouch ou m ap tann ou pou n fin fè challenge lan. Yeah. Yeah, ou di m. Kanpe videyo a pou tèt pou m ka. Ah, m pa fè videyo ankò non mwen. Sa k fè sa? Bon e vre. Ou fon bagay sou m avan ou fin mande m pou m fè bagay la kounya ou vin di bouch mwen kisa sa man. Come on. E vre wi, vini ankò pou m wè. Ah, Vasti, bay fè. Bon. Oh! Ale, al. Figi Vasti men. M serye wi. Al bwose bouch ou m ap tann ou. Kouman al bwose bouch mwen? Bouch mwen santi? Non, but li pa santi non, men l gon ti sant tankou moun ki swa pa pale lontan oubyen ou konprann sa m di w lan, but m pap ka fin fè challenge lan si ke. Sa l ap di m la men? Ou funny wi Vasti. Ou vle kontinye videyo a oubyen ou vle kite l konsa? M ap koupe pati sa, paske ou pa m bay rezon pou m di bagay sa, men nou videyo n ap fèmen w ap vin pale. Kouman bouch, ou konnen m toujou bwose bouch mwen paske w ap di m kouman sa. M ap fè yon videyo ansanm avè w m ap vin gate bagay la, m p ap fè l ankò non. Vini. Ah bay vag, m p ap fè l ankò. E tout bon wi, vini m pale w. Ah bay vag. Vin m pale w cheri. Ah bay vag la monchè. M ap fè yon videyo ansanm avè w men li lè sa pou vin chwazi pou w ap di bouch mwen gen san. Vini non. Bon yon videyo m ap fè avè w Vasti, poukisa w vin fè m bagay konsa? Ok, but e tout bon m ap vin kontinye videyo a paske. Ah Vasti bay vag, m pa nan kontinye videyo menn, poukisa w fè m sa? Ou fin di m vin fè yon bagay ansanm avè w kounye la. Ok, ou mèt vini, m ap koupe pati sa nèt, ou mèt vini. Kijan m pral prezante m la? Ou gentan fè m fache la. Ah, ou mèt vini m di w n ap koupe pati sa nou pap mete. Ah, fò n ta rekòmanse videyo an. Yeah, n ap rekòmanse l nèt, ou mèt vini. E vre men. M fè ou rekòmanse l non. Ou mèt kòmanse l pou mwen. N ap fèmen sa pou n ka. Degaje w, degaje w. Hein? Ou pa fache? You stupid, kiyès m pa fache an? Ou fache? Kiyès m pa fache an? Epi ou pa ou fache ou pa al bwose bouch ou pou ka fin fè videyo a. Bye bye guys, n ap fè videyo sa, nou pral montre w kijan ki moun bo, ou konprann, epi se sa li ye guys, ou konprann, men se li k t ap mande m videyo a, so m ap fè videyo an guys, ou konprann, epi pou m montre nou kijan moun bo, èske ou pare? Yeah. Ebyen ok. But m pap bay bo jounen jodi yo non m ap ba w ansyen bo a guys. Paske m renmen bo sa mwen menm. M kwè n ap renmen l tou guys. So ann ale. M pral moutre nou kijan moun lontan te konn bo. E mwen m plis renmen stil de bo sa ke bo jounen jodi yo. Ban m tèt ou nèt. Ban m tèt ou ah. Ban m figi w kounya, ban m figi w. Relax non, what's wrong with you? Gade yon istwa mesye. E t on prank m t ap fè avè w. Yon prank ou t ap fè avè m? Yeah. Depi w di m. E t on prank! Ebyen ok, pa gen pwoblèm so. Prank ou anraje tou man. E vre but still ban m montre moun yo jan m bo. M pral nan prank la, s on prank m t ap fè premye videyo m te koupe a s on prank li te ye. Lè m te di w bouch ou bagay lan. E vre? Epi w pa di m s on prank li te ye pou m te. M t ap just kite sa fin bagay. Paske li fè m koupe premye videyo a li di sa nou pa li pa bon ann refè yon lòt epi just yeah. E t on prank. E t on prank. Ebyen ok, but still m ap montre w, yeah ou pran m, ou pran m. Kounya di Team Vasti. Team Vasti, yeah, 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 Team Vasti. Hein, non, ou pa sipoze di bouch mwen santi Vasti. E pa santi. But it's okay, it's okay. So what? Kiyès moun ki pa gen bouch santi? Oh, non. Bouch ou pa santi ou menm? Non. Li maten, lè ou leve li maten. Non. Banm banm yon ti kalòt. Eh, eh, gade yon istwa mesye. Non. Men se kiyès nèg ki pa gen yon ti, kòmsi yo, men lè ou kouche bò kot madanm ou lè l fè yon ti pale ou pa pran yon ti sant. Hein? Men e pa ti sant sa m te di w mwen te pran. Ti bouch pa lave, ou konprann. Men ti sant li maten, ou konprann men. Wala santi. E vre depi w di. E pa vre son pwen. Bon, banm montre moun yo kijan pou yo bo. Men. Yes guys. Konsa ou pral bo m nan. Se konsa moun bo. Ou konprann men, se konsa moun bo. Li lave figi m. Kijan l te ye? Bon menm tout tèt ou m ta lave menm. Gen moun ki di m gen gwo bouch mezanmi. M pa dakò non mwen menm non. Li mezi mwen, ou pa bezwen enkyete w si yo di w sa cheri. Ok. Ok guys, se zanmi. Yes guys, se konsa bagay la ye. Videyo a, m pran w nan prank lan, pa vre? Ou pran m nan prank lan pase. Prank lan pase guys, ok? Mwen pran l nan prank lan. Nou wè jan li gentan fache, li gentan sòti, li di l pap fè l ankò. N ap tonbe wi la, kòmsi mwen kamera nou kamera yon ti jan panche. Mèsi anpil avèk tout moun ki te abòne yo. Pou moun ki potko konn mari mwen, se mari mwen Ti Jèdjan, gade. Ti jènjan, bèl cheve, bèl sousi, nen pwentu. Non pa kareche m, nen m pa pwentu. Vin fè moun yo vin trip sou mwen la, vin di m nen m pwentu la, m pap di yo anyen tande. Sa ka rive m di nen w pwentu. Li gwo nèg, li gwo nèg. Menm jan pa w la tou gwo la. Non, pa m nan pa gwo nèg. Li pwentu lè m kenbe l. Ou wè, lè m kenbe l li pwentu. E nen ayisyen m genyen, nen black, nen afriken. Lè m kenbe pa w la l pwentu. Don't play with that. Come on. E vre man. Bon guys, m ale, m ale, bye bye. Guys, se te yon plezi guys pou nou te ansanm avèk ou guys. So, m swete ke nou enjoy videyo a. Kòman sa dechaje? Ok, mwen swete ke nou te enjoy videyo a. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt bèl videyo ankò, ok guys. Pa bliye pou nou bay yon thumb up ki vle di yon like, ou konprann mwen, epi pou sipòte team nan guys, ok, n ap fè bèl videyo pou ou, pou fè kè w kontan.